Madanm mwen voye yon foto kò l ban mwen, yon foto nude, foto devan l. M wè foto a make transfere. Donk kounya, mwen menm ki konnen ke se mwen menm sèlman madanm mwen gen, mennaj mwen alò, epi m di kèt, m ap fè tèt mwen travay. Mwen di kèt, kòman foto a fè make transfere? Bay kiyès madanm mwen te gentan voye foto sa a ki fè ke foto a make transfere? Kèt, m ap fè tèt mwen travay epi m vle fou, m santi m vle fou, m santi tèt mwen lou yon sèl kou. Paske mwen menm m toujou ap kontwole tout bagay. M ap panse, m ap di kèt, bay kiyès foto sa te ale? E sesi donk ta sanble tou se yon foto moun nan te gentan jwenn, mwen menm m potko jwenn li. Kèt, lè m santi m pa ka kenbe ankò pandan kèk tan, kèk minit, epi m di, kòman foto a fè make transfere? Li di, an, se bay sè m nan m te voye l, donk epi m tou transfere l ba ou. M di bay sè w, sa vle di ou te voye l bay sè w la? Sè w lakay ou tout lasent jounen ansanm avè w, m kwè sè w gen kont tan pou l wè koko w. O o. Manmzèl di, wi, sa pa pwoblèm, se pa anyen li ye, bagay sa yo, men oke, ban m efase l. Manzè efase foto a, li voye l ban mwen nòmal. M di, men non, pa bliye, si w te gentan konstate sa, m kwè ke ou pa t ap annik fè sa non, ou t ap jis voye l ban mwen nòmal, mwen menm m pa t ap konnen si w pataje l avèk sè w. Oke, pa gen pwoblèm. M di, ou lakay ou a, pa vre? Li di m wi. M di, enben oke. Kounye a, m debake lakay li, lè m rive, m jwenn li vrèman. Li te nan chanm li, m antre, lè m rive, m pran telefòn nan. Lè m pran telefòn nan, m ap gade, m ap gade, chèche foto li te voye bay sè a, pwenn. M mande l, bay kiyès li te voye foto sa? Jiskaprezan m ap pale ansanm avèk nou la, li di m bay sè l. M di cheri, bay kiyès sè? Li, manmzèl gon sèl sè. Li di wi se bay sè l li voye foto a, bay sa yo. M di enben oke, moutre m ni. Alafen, lè manmzèl wè bwa a mare tout bon vre, m sou fè diskisyon, manmzèl ale bay moun li te voye foto a, l al nan diskisyon ansanm avè m. Frè m, m pa t janm reprezante anyen ditou pou fanm sa a non. M pa t janm reprezante anyen ditou pou fanm sa a. Pou sa m wè l ap di nèg sa a, li voye foto ba li sa. E sesi donk, li pa voye yon sèl foto bay nèg sa. Foto ke mwen menm mwen poko jwenn, se li menm nèg la jwenn. Donk, ou konn wè gon seri de foto medam yo konn voye pou nou. Donk, foto a byen griyen, bèl griyen ladann. Kote ke moun nan gen dwa chita, mete telefòn, mete kamera atè, kamera devan l, mete l atè, oswa sou kabann nan, epi kounye a la li moute sou, fi a moute sou foto a, sou kamera a, epi foto fèt. Klap, pa gen pi bèl foto konsa, pa gen pi bon griyen ke sa. O o. Frè m, m kenbe kè m mare kè, m di m p ap vin fè ankenn fo jalouzi la, ankenn vye jalouzi la pou yon moun ki pa t pou mwen, nan kè m m ap di sa. M di m p ap vin fè ankenn vye jalouzi la. M te jis bezwen konfime, epi m konfime sè tou. Manmzèl ap gade m, m ap gade l. Manmzèl ap gade m, m ap gade l. M di, moun sa a, se sè w, se li menm ki sè w la oubyen se kiyès? Manmzèl ap gade m jiskaprezan, m ap gade l. Tout lide m di konsa, sezi telefòn, sezi telefòn nan. M di non, m p ap sezi l non. Si m sezi l, l a pral santi ke m ba l twòp valè, m pa pral sezi ankenn telefòn. Paske ou pa oblije bay moun nan tout valè sa a ke l pa menm merite. Kounye a la, pandan ke mwen anndan, manmzèl deplase, l al devan. L ale devan, epi kounye a la, li retounen. Li tounen, li tounen, li moute kabann nan pap, li kouche. Sou vant, epi tèt li bay nan lòt bò, epi mwen menm, m ap gade l. M di, m kwè se lakay ou m vini. M vin lakay ou epi ou leve ou kouche konsa, bagay sa yo. Li pa reponn. Kounye a m teke l. Li di, bon, se ou vin la, se sou diskisyon yo, ou pa menm kite m pale ansanm. O, cheri doudou, enben vin pale avèk mari w. An, se mwen k pa kite w pale ansanm avè m, ebyen cheri, vin pale avè m, vin pale a mari w. Li di, men non, ou gentan fè tout diskisyon pou fè, sesi sela, m pa gen anyen m pral di w ankò, ou plis sou fè diskisyon, bagay sa yo. M di, cheri, m mande w eskiz. Tanpri, rann mwen sèvis vin pale avèk mari w. Paske mari w bezwen konnen de kòman foto sa a fè rive jwenn moun sa.